Yo, sa k ap fèt menm, tout bagay anfòm? Anfòm, resan anfòm. Menm di w, banm di w, nèg ki kote w ye menm? Nèg Lakolin. Jodi a la, w ap reprezante tout nèg Lakolin. Nèt, nèt, rèd, rèd. Lavelè. Lèd. Bon bagay. Ann ale menn. Premyeman, men kisa w ap fè? W ap pase devan kamera, w ap kale di pou menn, pou yo pran tout bagay sou ou nèt. Ok, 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 ok. Ale, show a move la. Rèd, rèd. Show a move, show a chaje fanatik la. Bon bagay. Ok, kòman w lage nan bagay sa k nan tèt ou a menn? Kòman sa rele? Sa on ti mouchwa Ajantin. Ok, kòman w lage ladan? 200 goud. On ti mouchwa Ajantin. 200 goud. 200 goud. 40 dola. Rèd. Ann vanse. Kòman w lage nan mayo sa k sou ou a menm? Mayo a m pa pran chè, 150 dola. 150 dola ayisyen? Ayisyen. Ok, 150 dola. Ann ale, ou gon chemizèt sou ou? Chemizèt la pa twò chè, 500 goud. 500 goud. 100 dola. Yeah. Ok, ann pase, nou wè gon bèl jean sou ou menn. Vire pou yo wè jeans lan. Ki mak jeans sa menn? Monchè, m pa konn mak li. Ou pa konn mak li? M pa konn mak li. Ann ale, M pa konn mak li. konbyen kòb, konbyen kòb ou achte pantalon sa a? 300 dola ayisyen. 300 dola ayisyen. Yeah. W ap fè koze wi menn. Ann vanse. Sentiwon an menn, kòman w lage nan sentiwon? Ou pa gen sentiwon? E ti valiz sa menn, kòman w lage nan sa? 30 dola ayisyen. 30 dola ayisyen. Hein? 30 dola ayisyen. Ann vanse. Yo, nou wè gon zo tenis nan pye w. Alè. Kòman w lage nan tenis sa cheri? 400 dola ayisyen cheri. 400 dola ameriken? Ayisyen. Ayisyen. Ok. 400 dola ayisyen. Ayisyen, rèd, rèd. Ok. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Vire mwen. Nou pran tout bagay sou ou nèt. Nèt, nèt. Ok, tout bagay sou ou nèt, cheri. Ok. E, misye pa gen chosèt. Pa gen chosèt. Sa vle di, jodi a, nèg Lakolin, yo, a, ou pa fè mwayenn ou non, menn. Ou pa fè mwayenn ou non. Non, nou pa pran telefòn. Fò gen bagay sou ou, cheri. Ann ale. Misye abiye pou 1020 dola ayisyen. Yo, ou blo, ou blo, ou blo, ou blo nèg Lakolin. Ou konprann? Antouka, antouka menn, nou felisite w paske w te patisipe nan show a. Nou gen yon dezyèm pati. Tande, nou gen yon dezyèm pati nan show a. Ou wè la, nou pral pase nan faz sa. Èske w prè? Alèz. Èske w konn lajan byen, menn? Anpil. Ou konn lajan byen? Ok. Si 5000 dola, ok? 25 000 goud, se 5000 dola. E 200 000 goud, konbyen kòb li ye? 200 000 goud? Monchè, m pa konnen non, sa. Ou di w konn lajan byen, men. Ou di w konn lajan byen. Ou pa konnen? Monchè, lajan, m konn sa k fè m konnen, si m wè l atè, m p ap kite l, se sa k fè m konnen l. Oh, ok. M ap poze w lòt kesyon, frè m. Ok, ban m di w. Madan Jan gen de mennaj. W ap tande m? Madan Jan gen de ti mennaj. On bon maten, Madan Jan di, ok, e m pa nan bagay konsa ankò, li kite tou de ti mennaj yo. A kiyès Madan Jan rete? Madan Jan rete ap Jan. Bon bagay cheri. Bon bagay. Anpil respè. Nèg Lakolin, nèg entèlijan menn. Yo, mèsi paske w te patisipe nan show a menn. Anpil love menn. Bon bagay.